Yo, w ap prese fè m vin la menn, e gade ou pa menm chanje ou menm menn. Yo, Milova pa lave pou mwen non menn. E Blomay wi menn, lè Blomay lakay la, m te bay Blomay lave kalson m yo, mwen lave twa rad pou mwen wi menn. Sa w di m la? E 3 jou sa gen sou mwen wi menn, Milova pa lave pou mwen menn. Oh. Men sa menn. Ou pa yon fanm monchè. Non menn. Gade tèt misye menn, men. Fò al nan studio pou penyen monchè. E paske Blomay pa konn penyen, si Blomay te konn penyen, ou ta wè tèt mwen penyen menn. Gade dòt sa menn. Bon, pito, Blomay pa prèt lakay la menn, Blomay pa prete menn. Milova menn, li pa konn mi politikman ansanm a Blomay menn. Lè nèg la fèk vin lòt bò a, fè nèg la fon semèn ap lave vèso, pas twal mouye, lave kilòt, lave kalson, lave tenis, bagay sa yo. Men nèg la pa egare menm si m bay nèg la 1000 goud prèske chak 2 jou, nèg la pa yon egare li ye menn, fò m ka jere nèg la tou monchè oh oh. Yo menn, m pap ba w manti menn. Milova pral vin kote m la. La? M pap resevwa l lakay la. Paske m sispèk ke Blomay gèlè nan konplo avèk Maestro Kerwin. Jan manyen bèl la tifi sa menn. Reziye w menn. Enben pou mwen w ap fè l wi menn. Reziye w menn. Lè l wè m la menn epi l tonbe pale tenten menn. Pa bliye menn e kouzen w, e kouzin ou l ye, e kouzen l ou ye. E kouzin nèl ou l ye. Enben e kouzin nèl ou l ye wi menn. E kouzin nèl ou l ye. Ou oblije gon tolerans lakay ou. Mwen menm tou m pa renmen bèl lè avè l menn. Reziye w menn, e pa pou li w ap fè l non menn. W ap fè l pou lejitim menn, pou mwen menn. Paske l ap vin konnen e pa li m pral pale avè l de bagay sa m te di fò w la paske e ou k patnè m. Paske bagay sa w pale nan baz la. Ou sonje m t ap patisipe nan baz la? Bagay yo di konsa MK, MK kouche manmzèl la. Sa vle di menn, bagay la nan tèt mwen menn. Ou pa janm pa gon bagay w ap tòde menn. Ou pa janm pap mande m tou lè wè nan menm tou non. Ou wè sa m di w la menn? A kilè l ap vin la? Li ta sipoze gentan vini menn. M gon bòn nouvèl pou ou wi. Yon movèz nouvèl tou. Ale, ann kòmanse pa movèz la. Ou pa janm wè Astrid? Dènye fwa m wè Astrid, ok, dènye fwa m wè Astrid se te lè li te ansanm avè m. Bon, oh, m pa esplike w bagay sa non menn. Kisa? Li pa de souflete non, li pa souflete m anba frè. Sa l gen l souflete w la? Bò garaj la anba menn. Li pa de souflete, li pa. Mwen wè l ap vini. M di, oh, se pa Astrid. Lè m gade m wè, delala, tèt li gaye menn. M di, oh. Bon, si l pa al legliz menn pou l al priye baz. Li gon ti bon lakay li, dèfwa bagay la dejenere. Tèt ou genlè pa bon. Kiyès ki pral legliz la baz? Astrid? Wi menn. Ki Astrid? Jeff, reveye w menn. Astrid mouri menn! Se toujou ap bay blag li menm. Se gen bagay nou pa fè blag avè w. Lòdja e fanm Jeremi li ye wi menn. Lè w tande Lòdja te di konsa l ap manje l, ou ka panse se te blag menn. Ou pa sonje 3 jou Lòdja te di l ap ba li? Ki kaka sa menm? Astrid mouri baz. Yo jwenn Astrid mouri la bò a la bò kay Jean Fritz la menn. Manmzèl mouri mal menn nan lari a tankou yon bandi, tankou yon delekan menn. Ap vin kriye la non papa. Manmzèl mouri menn. Manmzèl mouri. Kèt men genlè e klen wap bwè a menn. Ah monchè men di manmzèl mouri menn. Oh oh. Ouff Jezi m al sekwe bebe m. Kilè pou timoun sa nan menm Jezi papa dat sa oh 9 mwa twò long ah. Bebe te dwe nan menm deja ozetazini map byen tchuip yeah moutrel statue de la liberté. Oh papa Jezi woy Humm. Kounye a w sot nan peyi w tou fou? Lou sa gen la chérie? M anfòm wi, sa w fè tèt ou la? Ah ou konnen oh dyaspora m ye, m gen lajan pou sa, m fè tèt mwen jan m vle. Sa w di m la? Yeah. Ou anfòm wi. Sa va, ou toujou fre ou menm, sa k pase menm? M sezi, ou konnen, ou konnen mari m. Oh, gen la wout dyaspora. Non mwen menm, mari m ban m kòb. Oh, kot mari m nan m pral la wi, sa w kapab fè la ou menm? Mwen menm, m nan bonè pitit. Sa w di m la? Ey, ban m zen, ban m zen. Nan bonè, m nan bonè. Bon, m depi lontan tripotay. Ban m zen mwen fè m tripotay ou a, ban m zen. Yo ta di m pa di moun sa wi. Oh oh, sa li. Ah, bon konnen menm depi lontan m pa gen sekrè pou ou. Pitit, devine kiyès ki pral papa. Kiyès? De a! MK? MK, ki bagay MK sa? Devine kiyès ki pral papa. M pa kwè MK. Devine kiyès non? Kiyès? Gade, sou mwen ekran. Ah, ou menm? Ah, pitit m pral papa. A ki fanm? Ki fanm? Kijan a ki fanm nan ou konnen m chaje fanm? Men sa m rayi avè w la. Di m vit pou m konnen se pou ou li ye. Lòdia. Ou pral papa? Ou pral bòpè oswa ou pral papa? Kòman sa? Ay. M di w m pa. Yo pa vle m pale nan afè moun frè m. Antouka, bòn chans. Oh, bon m sot di w afè m konnen w pa ka di m pou ou. E papa m di w, Lòdia m di w t fè yon pitit. Ki pral fè yon pitit pou ou. Ebyen ou ka papa l ou ka bòpè l tou, mwen m plis kwè w ka bòpè l ke papa l. Kòman sa? Antouka, achte plis leyèt, plis lèt. Wi, Jezi! Milo, bon, sa w ap di konsa? Pitit mwen m di w l ap ye wi, pitit pa m. Kilè w rantre? Kilè lòt sa te gentan gwòs pou w la? Kilè w rantre frè m? Non, li di li gen yon mwa. Yon mwa kilè w rantre? Wi, sa pral fè yon mwa depi m kwaze avè l tou sa. Ala kana prele. Se yon pon. Merde. M ale paske m pral kot mari m la pitit ou konnen depi m pa wè nèg sa fò m mache chache l paske tout jounen l nan baz. M pral rache l nan baz. Kounye a l wè kèk blomay vye nèg cheve jòn nan avè yo l ap ranse la. Dèyè m pral dèyè l la. Bon Milou, w ap fè m gen soupson wi la, sa k pase menm? Pitit achte plis lèt depanse plis achte plis leyèt ok ou pral papa senp kòm bonjou ou pa gen anyen wap dim? Non bon kontan sa ou ta dim. M panse just wè ou te gen nanm apa tout just apa ki just wè ak san nanm m sezi ok okipe pitit la byen okontrè depanse plis pou pitit la paske ou konnen premye pitit ou lap ye mawozo. Kèt. Sa vle di pou lòdi a ta fè m kou sa la men jan m renmen fanm sa. Bon ok, m konn sa m pral fè pou li, m konn kiyès m pral bat vant nan baz la. Piti sa depi w jere l l ap di m tout bagay. An, jan manman m gentan dakò la mesye. Kèt mesye, jan m wè Jeff te kontan mwen, ou kwè piti sa ta gou Jeff menn. Shit. M pral bat vant piti sa. Pa gen pwoblèm. An se mwen w te bezwen bay pou lòdi a. Ou te bezwen pitit ou fèt Ozetazini, pitit ou dyaspora. W ap jwenn avè m. Shit man. Se malad man, Astrid mouri. Ou pa konprann man? Astrid she's dead. Se maji. Men Milova, men Milova, men Milova. Si m pa bagay sa yo, men Milova, si m pa bagay sa yo men. Ah, m di m pa gen bèl san avè l men. Men kisa, fout madanm mwen li ye, ou pa gen bèl san avè l nan bouda w monchè oh. Mwen m pa gen bèl san avè l tou non men pou ou m oblije admèt li monchè oh. Bebe. M pa pou fè bouch mwen la non. M ap chache w, ou vin. Bonswa. Salut. Ah ou pa salye Jeff? Ah ou salye Jeff? M te salye l wi. Ok. Bon m rele li rakwoche, bon m rele l ankò. Ey Pipo sa k pase? Pale, konsa nou te pale? M pa janm tande w Pipo, ou konnen m ap pote yon timoun pou ou pa janm rele m pou mande m kòman m ye, m pa konprann. Kòman sa m ap di w la? Talè sa w pèmèt ou di la pitit pa pou ou, m poko konprann ou. Ou t ap ri m cheri, pitit pa pou ou, ou fin sot kote w soti ou vin gwòs mwen Ayiti, epi kounye a w ap vin di m pitit pa pou ou, w ap jwenn avè m cheri. Bann vagabon sal, w ap jwenn avè m wi, m pa gen anyen m ap di avè w anplis non. Enben oke, w ap jwenn avè m di w sa. Mezanmi, nan kisa m pran la Jezi? Depi ko di pitit pa pou ou. Hey! Fò m met may wi sou Jeff. Se sa m ta wè. Kote w soti ou menm? Kot giyon sa soti? Mwen tout kote m pase w kole la nan bouda m nan. Se sa. Men m te di fò w renmen avè m kanmenm. Sa w di? Pou m renmen avè w kanmenm, m poko konprann sa w di m nan. Bon, sa k pase w jodi a? Sa k pase w? Ban m, di m ki pwoblèm ou gen avè m jodi a? Bon talè, Blomay, dat w ap rive nan katye a la. Wè, Milova, tonnè boule m. W ap wè MK sa? M ap fè w pase de lavi a trepa. Ou wè Astrid mouri? Bat ou pa fout mouri tou ou menm. Ah Astrid mouri e te youn nan fanm wi daprè sam tande nan katye a. Daprè sa w tande? Anben mwen menm se daprè sa m tande mwen menm pa gen nèg nan zòn nan ki pa fout nèg ou ou menm. Nan sida l mouri? Sak di m ou pa gen sida? Wè apa nèg ap rele w kounya? Apa nèg ou ap rele w kounya la? Ap kraze telefòn nan wi Milova. Ap kraze l wi. Ou konn achte telefòn bay fanm? Nan men kòb mwen kòb mwen kache yo. Milova m di w gen bagay Milova. Ou wè MK. Depi m ta sou telefòn m jwenn MK. Li te mèt Michael kòs. M ap kraze telefòn nan. M di w sa m fini avè w mwen menm. Ou wè sa k te fèt nan kanaval la? Li pa fèt nan rara. Li gen dwa pa sinifi sa w panse a, l ka sinifi makrèl. Ebyen apa m tande kareman w Jeff di m konsa w al kot Nèlou, di Nèlou konsa w ap kite avèk mwen pou MK, ou w ap kite m paske m pa ba w lanmou, m pa ba w sesi, m pa ba w sela. Wi m di l wi. Jeff la li menm yon gason tripotay li ye wi. Tout sa yo, nou e nou menm, e nou menm ki pou ta zanmi vre. Ou pa MK pa nan zanmi fè baz avè nou, toujou apa l, toujou ti chemiz li byen klasik. Oh, sa pa Ou menm tout jounen ou ki gwo vye dra sou ou, tèt ou pa janm pi tankou yon vye bouzin. M pa ka wè bagay sa mwen menm. Ah mesye, e ou pou penyen tèt mwen bebe? Mwen k pou penyen tèt ou. Yon fanm ou ye ou pa ka kale tèt ou. Ou wè jan ti cheve MK boukle, trè klasik. Ebyen tout sa w vle m vle l touche. Kilè w ap kale tèt mwen? Ah, bòs, bòs m ye, ba, fè MK mennen w. Ki bagay bouch, ki bagay MK sa? M pa pou tande bagay MK sa oh oh. Ou fout mache bagay MK sa monchè. Sa MK fè w? Li plimen madanm mwen. Li plimen? Kès ki di w sa? Jeff di sa nan baz la. Pipo di sa nan baz la. Enben Jeff a tout Pipo a. Gèlè bouch yo, yo menm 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 menm. Antouka, m ap fè w gen bagay pou ou. M ap fout de pye sou Jakmèl, ann ale. W al depeyalize, oh! Jakmèl ou prale. M fin eklere, chè, pa gen anyen k ap fè m tounen nan mòn ankò. Jakmèl nan mòn li ye? Non, wi, nan mòn, m pa pral nan mòn. Ou al kote w vle, ann ale. Tonnè boule m, mwen bay MK sa. Wè. Tonnè boule m Milova w ap mouri nan vi w. San reta nèg la. Hum. Kòman w fè odasye konsa? Qu'est-ce ki odasye a? Ou pa wont? Ou k ta pou wont oubyen mwen k ta pou wont? Tèlman w soumoun, tèlman w tripotay, ou trèt. Ou pran pòz ou kanpe a Milova poutan manti. Sa konnen w pa konnen, paske m te gen misyon m. Hum, gade eta l, ou te gen misyon. M te gen misyon. Ou te vin fè restavèk oubyen w te gen misyon? Ou konn sa m ap di w? Hum. Ou mechan anpil, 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 anpil. Silvouplè, pran wout legliz tande. Talè. Hey! Lapolis ban m 2 bal. Men kounya men blomay ap fè moral mwen. Pran legliz, kòman w pran legliz la? Se paske m renmen w, oswa pran wout legliz, vi w ap pase mal menm jan ou touye demwazèl la. Talè.